Merci, Monsieur le Président. Et encore une fois, je salue tous les députés ici présents. Et encore une fois, je voudrais renouveler la disposition de collaborer avec tous les députés, avec toutes les communes pour l'avancement de notre pays, comme on le fait depuis le début de l'année. Comme je l'avais dit pendant mon dernier discours ici, j'avais dit que je voulais travailler en équipe. Je voulais que le travail se fasse pour que toutes les communes de notre pays puissent avancer. Nou gen twa kesyon prensipal. Premye kesyon an se montan global ki te bidjetize a an 2012-2013, montan ki dekese e konbyen komin, konbyen montan ki poko dekese. Donk, montan ki te bidjetize a te 1 milya 420 milyon goud. Jounen jodi a, nou gen 1 276 803 milyon 780 goud ki dekese. Donk, genyen 143 milyon goud ki poko dekese, ki an atant. Donk, nan sans sa a, m ap mande sèvis teknik yo, paske de tout fason, lajan an la, l disponib, pa gen okenn blokaj. E m ap mande tout sèvis teknik yo, e depite tou ki ta gen pwoblèm yo. E se pou sa ke nou monte yon komite de pilotaj. Komite de pilotaj la, se jisteman pou rezoud kalite pwoblèm teknik sa yo. Paske, anndan komite pilotaj la, nou genyen prezidan chanm nan, nou genyen prezidan sena a, e nou genyen prezidan blòk yo, jisteman pou evite ke si pa egzanp gen youn ou de pwojè, paske la gen dè santèn de pwojè k ap fèt an menm tan, e gen volonte pou fè tout pwojè, e n ap fè tout pwojè. Donk se jis yon kesyon de depite ki pa egzanp ta soumèt yon pwojè ki poko fèt, ebyen sa m ta sigjere ke nou fè se ke nou reyini komite pilotaj la, omwen yon fwa, pou nou fè yon evalyasyon de konbyen pwojè ki fèt, konbyen pwojè ki poko fèt, e sa k poko fèt yo pou yo soumèt yo, pou ke nou ka dekese pou yo le pli vit ke posib. Donk, lè n ap pale de ministè planifikasyon, ministè planifikasyon sou 1.4, 1 milya 420 milyon goud lan, nou kenbe sèlman 4 pousan de pwojè yo. Tout rès pwojè yo, yo dispatche nan BMPAD, nan TPTC, nan CNE, nan ministè sante piblik, nan ministè defans, e se yo menm k ap jere pwojè yo nan nivo pa yo. Nou gen akò avèk yo pou yo fè egzekisyon pwojè yo. Donk, e jan m di w lan, sou 1 milya 420 milyon, gen 1 milya 276 milyon ki gentan dekese. Donk, prèske 90 pousan montan an gentan dekese. Donk, m ta sigjere bay prezidan chanm nan, bay prezidan komisyon an, de komisyon yo, ke nan sans pou nou ajilize pwosesis lan, ebyen, ke nou fè yon komite de pilotaj dè lendi pwochen, pa egzanp, kote ke nou chita e m pwopoze nou pou nou fè yon ekspoze de kote nou ye avèk tout pwojè yo, konbyen pwojè, konbyen ki dekese, kote nou ye, e sa k poko fèt yo. Depite yo ap konnen yo menm kiyès ki poko depoze. Paske genyen depoze a, e pa bliye ke fò ke yo gen pratikman, gen diferan viza ki genyen pou mete sou soumisyon pwojè a. Donk sa a petèt nan ka sa yo, paske pratikman se 14 sèlman, se 14 pwojè ki rete pou depoze. Paske lè n ap gade montan an, 143 milyon, donk dabò 14 pwojè. Donk, mwen menm sa m t ap sigjere ke nou fè, ke pou n ka rezoud pwoblèm nan definitivman, nou fè yon komite pilotaj lendi pwochen. Depite ki poko fin depoze pwojè yo, soumèt yo, pou ke nou kapab fè l le pli vit ke posib pou n ka fini ak sa. E sa se te premye kesyon an. Dezyèm kesyon, sou kesyon FIOP la, fò m di w ke FIOP la, li depann de plizyè, gen plizyè opsyon e plizyè rezon pou sa yon FIOP te ka pa pase. Men, pa egzanp, nan mwa jiyè a, nou resevwa 41 FIOP, genyen 13 ki gentan trete, ki gentan pase bay ministè finans pou dekesman, e gen 28 ki an analiz, donk pa gen ki bloke. Men ou konnen ke resous yo, yo pa elastik. E ou konnen ke bidjè a, li menm, li plis ale sou kesyon trezoreri ke okenn lòt bagay. Li ale an fonksyon de rantre yo. Donk, nou ale lantman e sirman pou ke nou depanse sa nou genyen e nou pa depanse sa nou pa genyen. Nou pa al mete peyi a nan move sitiyasyon. Donk, nou prale de manyè lant e si pou nou ka byen rive kote nou prale a.